Monchè, sa fè m mal. M gen lapenn pou nou. Paske anyen pa janm sifi pou nou, nou menm. Anyen pa janm sifi pou nou. Ou wè apati de jodi a nan kay isi a la. Pa wè m e mwen menm m pap wè w. Oke? Pou nèg isit vann ou l pa bezwen papye. Mande w touche san w pa konn sa w achte. Nan sa k pa regade w si w pa sispann antre. Men je m men pa w si w pa vle kite. Tripotay, kite tripotay. Tripotay, gason tripotay. Tripotay, kite tripotay. Tripotay, gason tripotay. Kite tripotay. Kèt, wè nèg yo pa janm vini mesye. M te ze nan 3 chèz yo men sa mesye konbyen nèg yo ta banm pou sa la? Èske yap banm 100 goud? Sa ka peze. M pa janm wè nèg yo non. Fò m ta pran 2 blòk met la pou nèg yo, lè yo vini pou yo chita. Gemè, sa k pase la menm? Nou pa la wè sa. Se yon ti ranje m t ap fè la. Ou konn lè lapli tonbe dlo a kouri desann la, ou konprann? Gadon nèg mesye. Kòman nèg ye menm? Kòman nèg ye menm? Woy, gason m yo. Gemè menn, kot chèz yo menn? Kot chèz yo menn? Mesye chita mesye, bon, ou ka chita la menn. M pa di m vin la m pa wè chèz yo menn. An pasan mesye, kot Philippe? Yo, e chita m bezwen chita, kot chèz yo menn? Ou pa twò alèz la mesye. Alèz ki bò? Bèl bagay sa yo mesye. Mwen wè misye nèg ki toujou alèz. Yo, m bezwen chita wi menn. Bon, depi maten w la menn, epi se nou w ap mande pou Philippe menn. Monchè, an palan de sa vre, m te wè Philippe depi maten k ap gengole desann Dèlma, m pa konn kote l prale. Depi maten, Patrick, apa m pa wè w menn. Ni Salou, sa k pase mesye? Monchè, tande, se yon kay menn nou t al mete yon seramik la. Ah, gen kòb. Tèlman travay la anpil, m te oblije fè Salou akonpanye m. Sa m konnen depi yon kote gen kòb li pa ka pa la. Epi si w wè sa m mal pase, papa. Kòman sa ye? Ou wè menm fè zanpo, depi kòb sa a se yon kòb ki manje dizan deja wi frè m. A pa gen anyen m di w monchè. A tou fatige fatige m menn. A frè m pa vin dòmi la papa. Kote w ap pale a men Philippe? Bon Philippe, depi m maten sa m wè w ap desann, kote w te ye la menm? Yo banm twò gwo lame wi menn. Yo banm twò gwo lame. Ah, poze, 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 pla. Kote w te ye la? Sa k fè ke misye kontan konsa? Ah, sa w gen? Sa k pase? Ou wè kounya? Bwè, m pa bwè menn, yo! Yo bay ou vit menn, ki mirak? Ou blanch? Yo, sa k pase mesye? Kote w te ye menn? Sa w bwè? Sa m ap bwè, kòm dabitid. Sa w bwè? Kè misye kontan, mwen m bezwen konn sa k fè kè misye kontan mwen. Premye fwa m wè misye konsa. Mesye, sa k pa ah, mesye m pa nan dyalòg avè nou la, m pa vin koze avè nou. M mande nou kisa n ap bwè. Konbyen fwa w bay moun la deja? Kòm dab, bon w pap bwè pou tèt ou. Mesye ban m di nou, wè. Jan m konn misye chich. Men omwen ou ta bwè ta yon bagay nan men w pou aparans lan te ka fèt vre. E pa bagay nan men an non, se sa k nan sa a. Bon, men misye gen bous kounya. Men misye gen bous. Bagay yo gen lè chanje vre. Men misye ap mande kisa m bwè. Kisa w vle? Talè, talè, talè. Yo, talè avan tou frè m. M al manje kòb dyab la. Kote w jwenn kòb sa frè? Natou. Alo, papi. Sa k regle? Kote w ye la? Ah cheri m pase fon ti makèt la. Sa w genyen? Ou ka vin kote m lakay la m bezwen w. Oh, m pa konprann. Mezanmi Faby, e pa de pawòl non Watson sot di m la. Kisa? Watson rive joure m bouzen. E pa de bagay non Watson di m. M ap vin kounya cheri. Enben ok, m ap tann ou. Gade, poze w madanm m ap vini ok. Dakò, m ap deplase kounya. Dakò. Oh, Wad. Sa pase? E pa nou la, n ap fè tan. A pa nou, pa sa fè lontan m pa wè w. Genlè sòti w ap sòti nou la. Monchè, sòti m ap sòti, enben, sa w panse? N ap antre? Non, non, pa tèlman, m p ap tèlman kenbe w non. Enben, sa n ap fè, n ap fè on kanpe pale? Pa gen pwoblèm non. Enben, oke. Monchè, pwoblèm mwen gen la, se ak madanm mwen. Mwen, m te toujou pale w, m te di w fò w kite defo sa wè timoun. Paske defo, chak sekretè w gen w ap plede koupe yo. Non monchè, m pa nan afè sekretè. Depi w fin koupe w voye yo ale a, sa m gen pwoblèm nan fwaye m, lakay mwen. Sa w gen ak Kati? Sa k pase? Monchè, pou mwen Kati nan bouzen. Kòman sa? Wè kòb sa! Wi, m ap tande w. Oh mesye, Letènèl! Hey! Wè kòb sa! Sa kòb la gen, frè m? Fò ti kanpe di. Mwen sot kot mesye Watson. Bon, fè yon travay pou li. Hein? Ou konnen. M ba l verite. Mesye, pwoblèm yon gason, se pou tout gason li ye, mesye. Mwen sot bay mesye Watson verite sou madanm ni jan ke l ap fonksyone nan zòn nan. Yo man, ou raz man. Yo, kijan Malgre salop alo man, malgre gen mè palo man, yo, ou gen kè man, w al fè travay sa man. Yo, kisa, ki travay m fè mal? Yo, m vòlè man. Yo, imajine w man, ou pa konn ki konsekans sa ka genyen man. Poukisa w oblije fè sa man? Ok, mete w nan plas mwen, si ke ou te nan pozisyon sa man, yo. Misye pa janm pran konsèy non man. Yo, si e zanmi m ou ye, si w te nan bagay sa man, m panse ke si ou marye a madanm ou, ou wè sa m di w la, pa egzanp, ou marye avèk Dayana, pa vre? Ou li vin rive nan yon moman l ap dis l ap dat nan zòn nan pou mwen w ap soufri konsa men. Sa pa gade m baz. Nou te pale w nou te di non men pa reyaji konsa men. Bon baz, m gentan di l, m di l nèt baz, pa gen anyen frè, pwoteje nèg la men. Nèg la pa ka pase mizè. Misye sanble yon moun ki fou men. Nou pale, nou pale misye la men. Pa bliye, m pa bay manti non, m bay verite. Hey Watson, pa bliye, Katie avè w se zanmi danfans mwen. Paul, ban m di w yon bagay byen. Sanse m kapab di m pa gen lòt moun pou m ta eksplike pwoblèm sa. Men nou se zanmi, nou se tankou frè. Monchè, sa k pase a, monchè, sa depase. Kòm kwa? Poko, poko. Ban m poze w kesyon, Watson. Èske sa w vin nan di m la a se yon bagay serye oubyen se yon plezantri w ap fè? Non, men, li pa ka plezantri. Se yon bagay ke m aprann de bonne source. W aprann de bonne source? Wi. M aprann de bonne source. Èske sous sa fyab? Bon, jan pawòl la, tande, jan pawòl la, Paul, Paul, jan pawòl la vini an, m pa ka pa kwè l. La, m pral di w yon ti pawòl. Pou dat ou avèk Katie. E m jou, m antre, m rantre lakay mwen, m rantre lakay mwen, li pa gen anyen, li pa ka di m anyen. Èske w pa panse se pou ou pa ba l tan pou l ta vin pale, pou l defann tèt li tou? Kòman l pral defann li ankò? Bon, oke, kisa ki pwoblèm nan ye, ojis? L ap twonpe m. Ay. E m tande a yon sèten vagabon yo rele, a yon sèten vagabon yo rele Oscar ankò. Oscar? M konn tande non sa. Se sa k pwoblèm mwen. Kot Katie? Katie cheri doudou. Woy. Kouman ki fè m pa salye sa k regle madanm? Sa w genyen menm la wi? Kòkòt. Katie wi. Pase kisa la ou rele m vin kote w m. Faby, e pa de pawòl non Watson sot di m la. Sa kòman Watson di pawòl la? Sa k rete pou Watson banm kou an l piti wi. Faby sa k banm la? Pa rete kè m non. Sa w gen a Watson? M pa fè l. M pa konn sa m fè l, m pa fè Watson anyen. Sèlman l ap di m mo, yon seri de vye mo sal, vye mo. Vye mo, se premye fwa nan vi m yon moun di m tout pawòl sa yo epi pwòp mari m ankò. Depi dat m avèk Watson pou se jodi Watson rive di m bouzen. Watson di m m s on rat. Poukisa menm? Men kisa w fè l? Sa w gen avè l? M pa fè Watson anyen. Men Watson pa fou cheri. Li nonmen non mesye Oscar, mesye ki sou katye a. Èske Oscar? Ou bliye m konn ap pale w de yon mesye ki pa gen moun ki malad m konn toujou voye manje pou li chak jou. E? Watson nonmen non mesye sa. Watson di m bouzen. Bagay. Mesye a s on moun ki ka viv pou kont li avèk yon timoun. Li pa gen pèsòn. M toujou voye manje pou yo. Lotrejou mesye a manke mouri. Li tonbe, li pa gen moun m ale m pran swen mesye a. Se jis e tann m t ap tann Watson vini pou m te di l sa men m tèlman pa gen tan, m toujou bliye di l sa. Kounye a l vin la jodi an la, Watson nonmen non mesye Oscar. Watson di m bouzen, Watson di m yon pakèt mo Faby. Mezanmi, kote m pral la? Men fi a vin rete kè m. Si nenpòt moun te di m yo sa pa t ap fè ban m pwoblèm men e pa Watson. Wi grann. Nou la wi, nou la n ap kenbe, n ap kenbe. Oh e pa vre grann, bon maten an maten la m vin di m pral rele w maten an e paske Naël soti, Naël soti li oh li non li toujou mande pou w wi grann. Wi maten m ta pral rele w maten an paske konnen diri a fini Diri a fini, depi 3 jou diri a fini la, wi. Oh, chak jou Naël boke grann. Al gad sou stati Naël, w ap wè se foto li mete. Wi, oh, depi diri a fini, depi kay la pa gen manje grann, fi sa soti pou bat mwen wi la. Enben oke grann, enben oke. Non, m konnen depi w rele nou, se pou yon bon bagay, e pou yon bon nouvèl ou rele nou grann. Enben, bon mwen, li fè 11 è la, m mèt tou benyen al tann nimewo a nan biwo a. Manti. Oh, oh, Nèl ap kontan. Nèl ap kontan, m ap kontan wè w. Enben, oke, oke, grann, oke. Enben, oke, pa gen pwoblèm. Tèt chaje. Ban m yon ti pawòl, Watson. Nan tèt pa w, èske w panse w pwòp ase pou w jije Katie jan w ap konn jije l mal la la? Kòman sa? Paske m pral di w yon ti pawòl. Chak 3 mwa w chanje yon sekretè. Sa se yon lòt afè. Sa se yon lòt afè. Tande, tande. Sa se, m ap regle Ou vagabon. Tande, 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 Paul. Ou gen fwaye, ou pa gen tan pou malerèz la. M pa gen tan pou li. Ki tan w gen pou li? Ban m di w, èske se bay fanm nan, tande, bay fanm nan lajan, ba l manje, se sa ki tan? Men kounye a li menm li jwenn tan pou Èske ou gen prèv ke li gen tout sa ou di a li fè yo? Si m gen prèv? Wi. M ta renmen w ban m prèv. Si m gen prèv? Wè tout sa w ap di an m poko ka kwè w paske mwen m ta renmen gen prèv. Tande, ou se zanmi m. Wi. Se sa k fè m chèche jwenn avè w. Pa gen pwoblèm. W ap defann li. M pa ka defann li, m ap ba w prensip. Paske ou koupab ou menm. W ap defann li. Piga se kenbe Kati kenbe w, kounye a w vin pase pou Kati kenbe m nan kisa? Koupab la. Pandan w koupab la ou vle pase pou viktim. Ou gen pou ban m rezon. Ki rezon m pral ba w? Watson, Mwen menm mwen di w gen pou ban m rezon. Mwen menm mwen ta renmen w pwouve m yon senp prèv pou w ta di m men kisa Ban m di w yon bagay, tande byen. Mwen menm m pa gen tan. Ou wè mwen menm, M toujou sou aktivite m, m pa menm gen tan pou m menm chita lakay mwen. Kèt mesye, nou konn ap di m brè mesye, se mesye k brè pase m tande mesye. Imajine toi menn pou nèg la fè gwosè aksyon konsa menn. Ki aksyon li ye? Ou pa wè sa w fè a toujou? Fè tenten l pou m ap seye pou li menn. Kot tenten l fè a? Ki tenten l fè? E nou k ap ankouraje la medyokrite nan peyi a menn. M pa konprann misye non menn. Nou pa fè tenten. Kòman sa, moun yo pa ka zanmi w lan? Monchè vouzan pou ou monchè. Yo Salom lage frè. M pap di w anyen. Frè men, gad konsa yon bagay nèg avè. Sof ke nou pa alo frè m. Banm di w menn, imajine toi menn. Pale avè m tande papa. Si se fi nèg la ki tout fi a menn. Ou pa konnen, dèfwa yon moun gen dwa gon moun nan vi l, li se li ki okipe fanmi moun nan, li tout bagay li menn. Yo pa janm panse a konsekans yon bagay ka genyen baz. Nèg la li pran yon bagay menn, lè li pran yon bagay li lage l menn. Li pa fè sans menn. Li sa, se jan nou kòmanse reyaji a ki fè Philippe. Misye toujou ap apiye Philippe men. Non mesye, non nou pa ka Kijan nou reyaji menn? Kijan nou reyaji? Non pa fè sa. Sa mesye nou konnen tout pèn gason se bon gason men si nèg la moun nan e moun nou Men al jwenn Philippe monchè. Ah e konsa tou, m tap gen madanm mwen nou tap wè lap fè tout sak pa bon nou tap kache l tou mesye. Ah e konsa zanmi an ye mesye. Sa vle di w apiye Philippe nan sa l fè a? Men ok, mete w nan plas, se te madanm mwen, sa w tap fè? Se te madanm mwen w te wè kap fè pase pa la, sa w tap fè? Gon gran diferans man. Nou menm nou se zanmi man. Men sa patnè a ye pou misye man. Non men li ka bòs tou ou pa konnen. Antoulèka Patrick men yo Philippe granmoun men yo li fè sa l vle mesye nou pa ka ke si nou pale l on fwa èske m pa e premye fwa m pa t di l non tou. Ou konn ki konsekans sa ka gen sou lavi l? Ki konsekans? Men Watson vin la. Watson tonbe cho wi non men non mesye Oscar. Watson trete m bouzen. Pa de on non. Atò aprè tout tan sa pou se Watson kap trete m mal konsa. Non bagay la fè m mal papi. Ban m ranje kò m byen pou m pale avè w. Gade, gade m nan je. Sispann kriye, sispann mande m ba w sa w gen timoun piti w ye, chikatò w ye. Gade m nan je, gade m nan je, ou konn sa k pase? Ban m di w yon ti bagay. C'est normal. Sispann kriye, gade m nan je, leve tèt ou. C'est normal. Pou Watson trete w tout vye pwopo sa yo. Imajine w, tout lasent jounen w w ap leve la al bourike nan travay ou, lè w vini, kouche ba l fanm, ba l plezi, karese l. Se nòmal pou l di w bon fanm, pou l di w bouzen, w ap fè m depale. Nòmal pou l di w bouzen, ou se yon bon fanm. Mwen menm, yon nèg, kote yon gason pral jwenn mwen pou l di m bouzen? Non cheri, jodi a yon nèg wè m avè w, demen si Dye vle w pa wè m avè w. M pa gen tan pou sa, ou menm ou se Olivia gason. Kounye a gade jan wap fè figi fennen la. Bon mwen menm m poko wè, bon mwen gen yon ti pitit lakay la, menm lè lap menm lè ou pa bal kafe li pap kriye konsa. Ma chérie banm di w, ou konn sak pase, leve tèt ou pou pale pou gade m map pale avèw mwen menm. Gade mete fanm nan fanm. Kòm Oscar se yon enfim li ye, si Oscar pat yon enfim mwen tap di w pranl kòm nèg ou pou fè Watson wè ke. Se ou pran, li te ba w pou nèg ou pran l, ou t ap ba l yon leson, m pa t ap janm di w sa. Men kòm Oscar se yon enfim, ou konn sa w ap fè cheri? Leve, sispann kriye, koupe dlo a sèk ban mwen. Abiye w la, mete w chik chèk chòk, soti deyò a la, ap jwenn nenpòt nèg pran w la cheri. Gade plaka nèg la nan boul figi l. Fè l wè w pou yon nèg, li t ap trete w bouzen bon, fè l wè w bouzen pou de bon. Ou konn sa k fè m di w sa? Si Watson te respekte w, aprè 12 an maryaj, m pa kwè se jodi a pou Watson wè w se yon bouzen. Se paske l pa gen respè pou w, li pa respekte w, li pa fè w konfyans. Bon, kot konfyans lan? Nèg la just wè madanm on zanmi l men li di l sa. Se menm nèg yo ye. Menm nèg. Map toujou la pou m konseye nou. Ah e kounya m kwè. Ou wè nèg sa yo toujou di mwen sou. De nèg sa yo kòmsi yo menm menm se nan tafya yo dòmi yo leve la. Paske si Philippe fè yon gwosè aksyon konsa, olye pou ta pale nou de sa Philippe fè a li pa byen fè, wap apiye misye nan sa l fè a. Pandan lap pwoteje madanm zanmi l. Madanm li lap pwoteje la. Men madanm zanmi l lap pwoteje. E si se madanm mwen nou pa reponn sa nap fè? Si se madanm mwen nou wè nan tout vye sak sa yo. Èske ou sètifye ke li te wè fi a fè sa? M pat la, ou te la ou menm. E jij ou ye? Ou tou gen foli jij ou menm. Non, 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 non. Li di l sot di mesye a sa. Men sa l di e li pou m pran? Ou pa ka kont nèg la? Èske yo te mete misye siveye madanm nèg la? Sa k di yo pat mete l? E pa l jwenn kòb? Kite nèg yo tande frè m. Dayè konsekans nèg la e pou li li ye l granmoun. E ou menm yo ka di w pa okipe Dayana ou menm? Èske yo ka di w pa okipe Dayana? Yo ka di w pa vale kleren ou menm? Ou tout on bon vye boutèy nan men w, yo ka di w pa vale kleren ou menm? Bon, ou pi sou pase m wi baz. Ou pi sou pase m wi. Ou menm avèk Philippe menm e de menm moun Non mesye fò n konn jan pou n pale a moun mesye. Ou menm pèsonn pa ka di w pa okipe Dayana frè. On moun ta menm bon, admettons se ta yon moun ki ta vin ba l tripotay, l ap mete w chita pou l di w cheri, sa k pase, men sa m aprann, oubyen l ap swiv ou. Aprè, si l wè sa moun nan di a se reyèl, l a aji. An li parèt konsa l trete w bouzen, ou konn sa k pase? Bay Wadson on leson tande, paske si l te respekte w, li te fè w konfyans antanke madan marye l aprè 12 an maryaj pou Wadson oze l trete w bouzen. Konn sa k pase nan koumen? Bay moun dòt wa tap leve al met rad sou ou, prepare w mwen m pap rete non paske mwen menm m prese. Apre sa pou rele m pou banm nouvèl. M ale kokot. Men Faby. Cheri. Faby poko. Sof ke, ou konnen m pa ka fè bagay sa yo. Sa w pa ka fè a? Faby ou konnen m pa ka fè bagay sa yo. Kisa w pa ka fè a? Watson, m pral di w pawòl. Ou wè nan yon relasyon, depi lè n t ap marye yo te di nou pour le meilleur et pour le pire. Yon relasyon dwa chita sou 3 bagay. Se respè, konfyans, kominikasyon. Depi lè m ap marye, yo di m se pou le meilleur et pour le pire. Men l pa pou vwazen. M pral di w ti. Li pa pou Oscar. Ban m di w ti pawòl. Ki prèv ke w genyen ke Katy twonpe w? Ke Katy ap twonpe w? Ou pa gen prèv. Paul. Relasyon pa chita sou Tann mwen menm mwen ba w prèv. moun ap di w. Tann mwen ba w prèv, ok. Se sa sèlman wi. Kòm ou pa kwè m, se Katy w ap defann. Ok, m pap defann Katy. Si m ta gen pou m defann, se ou m ap defann. Dayè, ou se gason parèy mwen. Ebyen poukisa w pa defann mwen? Tande byen, ou se gason parèy mwen. E lapèn yon gason se pou tout gason. Men pa m nan genlè pa pou ou. Non, pa di sa. Bon, si ou kanpe, ou pran pozisyon pou Katy. M pa pran pou Katy. Ou pa pou mwen. M ap defann fwaye w. Paske m konnen w renmen Katy e Katy renmen w. Pito, pito, pito m pa konnen si se, si se, m pa konnen. M ap mete l nan pozisyon pou l mande, si l ap mande divòs, li mande divòs. Li konnen m sòti nan yon relasyon, m antre nan yon lòt. Li konnen m pa ka fè jan de bagay sa yo. Ou pa ka soti nan yon relasyon pou w antre nan yon lòt. Men sa Faby se marye m marye. Lè w marye l pa vle di konsa ke ou esklav pou sa non. Lè w marye l pa vle di pou nèg la pa gen respè pou ou non. M konprann tout sa w di a. M pa konn sa k rele maryaj tou mwen paske m pa marye a. Bay Wadson yon leson fè l respekte w. Aprè 12 an maryaj, ou pa merite sa. Si se jodi an l ka wè w bouzen se paske l pa fè w konfyans, pa kwè nan ou. E l pa respekte w. Ma chère, bay moun dò 3 tap tande wap pale m de maryaj. Ki afè de maryaj wap pale m la? Pale tande fi. Na pale. Epi pa bliye non, map vin chache w pou soupe. Ka gon senp pwoblèm ki pase nan fwaye a la, ki koz tout bagay sa. Mank de kominikasyon e tolerans. Mank de kominikasyon, tolerans. Vwala. Paske nou sipoze chita pou n fè bilan fwaye a chak semèn. Pou n konnen kisa ki pa fè youn plezi nan koup la. Bon, kòm ou di, Katy ap twonpe w, se lòm. Ebyen, m ap ba w prèv wi. M ap vin ak prèv ba ou. Se lòm. Mwen menm, jou ou ta parèt avèk prèv sa yo, m ap ba w tout rezon. Men annatandan, Kòm gon jenòm bò lakay ou a yo di m ki konn tout bagay k ap pase nan zòn nan. Se yon jenòm bèl wotè, klè. M kwè m te gen nimewo misye sou telefòn mwen la. Ban m gade m wè si m jwenn li pou ou. Talè. Yon sèten de Philippe. Philippe. Ou konnen misye? Pou nèg isit vann ou l pa bezwen papye. Mande w touche san w pa konn sa w achte. Nan sa k pa regade w si w pa sispann antre. Men je men pa w si w pa vle kite. Tripotay, kite tripotay. Tripotay, gason tripotay. Tripotay,